Mesye Claude, le père de ma seule femme au monde. Se ak yon plezi pou m pase wè Chelène fanm mwen an ki ansent isi a. Kòm nou te pale deja papa. Katran de relasyon, katran de vi an komen mesye Delhomme. Elle vous a donné une grosse. Papa. Ok mesye Guy-Love. C'est quoi ça là? Ah wi sa. Alors, c'est pour ma princesse, pour qu'elle puisse cuisiner. Écoute, monsieur Guy-Love, je ne veux point te détester. Ma fille n'a jamais le problème de la nourriture, ni de logement. La seule chose, ma fille est amoureuse de vous. Ou gen pou devwa sèlman pran responsabilité w, mesye Delhomme, pour que tu puisses honorer ma fille comme tous les femmes respectueuses au monde. Li pa grangou, mesye Guy-Love. Li jis bezwen lanmou pa w e valè pa w. M ap tann ou lè ke w ap vin chita ansanm avèk mwen pou di m nan ki mwa ou deside pou marye a pitit fi m.